Moun ap fè djòlè, di vwayaje first class. Ou wè nou la? Nou fout nan premye ran dan laklas. Fèmen djòlè w, ti frekan. Ou wè la, n ap fout pran bon van natirèl, bon solèy kreyòl nan bouda nou. Mwen jou yo fout chanje sa, m ap fout tiye tantan m sou kont nou wi. Oke? M pale nou. Mezanmi, la, wi se vre m ap vwayaje nan Spirit. Pa genyen lòt chwa, paske nan moman an, se sèl Spirit ki al Ayiti. Fò m di nou, vwayaj la te byen pase. Anpil akèy, m te kontan wè fanmi yo. Manje anpil bon manje kreyòl, anpil bèl plaj, peyi an la, moun yo ap siviv mezanmi. Bon, pwoblèm ensekirite a, i toujou nan bouda nou, i toujou la. Men fò m di nou, si ou pa al Ayiti, ou p ap konprann reyalite a. E pa gen lòt peyi w ap ka pi alèz ke lakay w, ke lakay an nou. Ayiti se lakay. Fòk nou met tèt ansanm pou nou rekonstwi peyi a. Nou menm ki se dyaspora. Viv Ayiti! An nou met tèt ansanm pou nou travay. Mwen, m pa kapab, lakay se lakay.